Salut, salut, se Vanessa Bernard. Jodi a, m pote yon bòn nouvèl. Èske w konnen ke Unique KPS genyen yon chanèl YouTube? Ou kapab jwenn bon jan enfòmasyon, ou kapab fòme w, ou kapab jwenn tout sa w bezwen sou YouTube nan chanèl Unique KPS. Jodi a, m ap envite w al like paj la, abòne w, epi w ap jwenn bon rezilta. Mwah! Bonjou, bonswa, sa depan ki kote w ap gade ti videyo sa a. M ap remèsye tout moun ki te abòne ak chanèl sa a. M pa konn kijan m te ka montre nou apresyasyon m ankò, kijan m te ka di nou m kontan a chak moun ki te abòne avèk chanèl sa a. E bi videyo sa jodi an, e pou nou pale de kowonaviris. Se yon viris ki deyò a, k ap fè kè tout moun kase. Moun yo pa konnen kisa pou yo fè, kijan yo ka pwoteje tèt yo pou maladi sa pa rantre sou yo. Bon, mwen menm pèsonèlman, m pa vrèman konnen anpil de maladi an. Men daprè rechèch mwen fè, ke mwen t ap gade yon videyo, yon doktè ki t ap bay yon enfòmasyon, kote ke manmzèl te di, lè ou gen viris lan, sa pa vle di egzakteman w ap mouri tousuit. 80 pousan moun viv. Ok, se jis tretman, konn kijan pou pran swen tèt ou. 20 pousan moun ki konn gen konplikasyon, se moun ki plis ke 60 an, daprè sa doktè a te di nan videyo a. Ebyen, jodi a, mwen menm mwen la pou m vin di ou, pi bon medikaman nou, se lapriyè. Ok? An nou rete nan lapriyè, paske nou enkyete twòp. Nou enkyete twòp, e avèk enkyetid, se pa sa k ap fè nou jwenn yon solisyon pou viris sa. Se lapriyè, paske lapriyè pa gen anyen li pa ka fè. N ap gade kote ke gouvènman an fèmen yon pakèt bagay, yon pakèt bagay sosyal, restoran, klèb, e eksetera. Yo di si w ap fè yon fèt, fèt la gen plis ke 500 moun an maksimòm, ou sipoze cancel fèt sa, oubyen nenpòt lòt event ke ou te planifye pou te fè. Depi l ap gen plis ke 500 moun, ou sipoze cancel li. Yo fèmen lekòl, yo, e nou pa konn kilè lekòl yo ap ouvri. Yo di pou New York, yo di lekòl fèmen apati dojodi, ki se 16 mas pou jiska 20 avril. E 20 avril la, èske nou konnen kisa yo pral vin di aprè? Non, nou pa konnen. Men, n ap rete swiv pou nou wè, n ap lage tout nan men Bondye. On sèl bagay, se priye, premyèman. Dezyèmman, sa yo di pou nou fè, se lave men nou. Se yon bagay ki nòmal nou te sipoze fè depi. Wi, depi anvan viris sa te egziste, sa se yon bagay nòmal tout moun ta sipoze pratike, lave men w, ni anvan ni aprè w fin manje, nenpòt sa w fin fè an, itilize twalèt, e si w se yon moun ki itilize transpòtasyon piblik anpil, w ap monte tren, w ap monte bis, ou sipoze lave men w, paske gen yon pakèt, pakèt, pakèt mikwòb nan tren avèk nan bis. Menm si w ta gen yon vwati prive, w ap monte machin pa w, ou sipoze lave men w. E pa pandan viris lan ap spread, ap rantre sou tout moun, ap tiye moun, timoun kou granmoun, gason kou fi. E pa pandan sa pou n ap di nou sipoze lave men nou, pase sanitizer nan men nou. Non, sa se yon bagay ou te sipoze konn ap pratike oparavan. Ok? Pran swen tèt nou. An nou rete nan lapriyè, paske nan moman la, e sèl Bondye ki ka di yon mo pou peyi ki poko afekte yo, e pou peyi ki afekte deja yo, n ap mande Bondye pou geri moun sa yo, vin avèk yon gerizon, vin avèk yon solisyon pou moun sa yo. Ok? Mwen p ap di pi plis, paske vrèman vre m pa konnen. Yo di pou itilize mas, pou itilize teknik kijan pou lave men w. Men, mwen menm, sa m ofri w, se lapriyè. Ok? Nou p ap fè videyo sa long. Mwen di w mèsi si w te gade videyo sa. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, m ap mande w va fè sa. Ou va abòne, ou va pataje ti videyo sa. Epi, n ap wè nan yon lòt ti videyo. Mèsi.